di ou poze yon bèl kesyon. Ou wè pandan w di kòman nou nouri pwason an, mwen twouve Ayiti nou pran nan konplo. Ti bout videyo sa m ta renmen w rekoupe l pou w refè jenès la tande l. Pi gwo konplo yo fè nou se nan sistèm edikatif nou. An anglè gen yon tèm yo rele brainwash ki se lavaj sèvo. Yo lave sèvo nou nèt. Yo mete yon sèvo nan tèt nou ki pou fè nou depann de entènasyonal la, menm jan w t ap di sa talè a. Lè m te fèk kòmanse nan elvaj pwason an, mwen te depann de manje blan voye a, a 100 pou 100. Se sa nèg nan Pòtoprens yo lè m te nan fòmasyon yo te di m. Men, lè m pran kèk fòmasyon ann Afrik, paske ou konnen, menm si w wè Afrik pa devlope, Afrik rete pi gwo espas pou agrikilti nan mond lan. Yo p ap dakò, Ewopeyen yo p ap dakò pou yo di w sa, men Afrik rete pi gwo espas pou agrikilti natirèl, san lòt, an deyò de teknoloji. E tout sa ou wè nou gen k ap gaspiye yo. Mango, lè sezon mango, mango ap gaspiye. Lam veritab ki konn ap tonbe mi, k ap gaspiye. Manyòk, mayi, patat, e poud morenga, sa ou rele benzoliv la. Gen yon lòt fèy yo rele l, yo konn rele l ti pingi, men bon non teknik li se le sena, se yon fèy yo konn bay kochon manje. Tout sa w wè w gen nan anviwònman w k ap gaspiye, ke w pa itilize, se resous ki ka fè w fè lajan ke yo ye. Mwen te konn achte sak manje anviwon 750 dola, san konte gaz pou m mete pou m al pran l Pòtoprens, oubyen si m t ap peye machin, si m pa t gen machin. Men, pafwa, douzèn lam veritab la, gen de moman, lè w wè genyen l an abondans, li vann nan 100 goud, li vann nan mwens ke 100 goud. E gen moun ki gen pye lam veritab la, lam ap tonbe. Nou ka itilize sa yo pou nou fè farin. Itilize l avèk farin manyòk la. Ou sonje lontan, granmoun yo, se farin manyòk yo te konn bay timoun yo manje. E lè ou nouri pwason an avèk manje sa yo, li vin ba w yon kwasans ki plis ke 2 fwa lavalè manje blan an. E li vin redui to mòtalite a. M te fè yon gwo pèt wi nan bagay pwason an. Gon lè m te gon to mòtalite ki te nenpòt a 40 pousan wi. Sètadi sou chak 100 pwason m te pèdi nenpòt 40. Men lè m kòmanse ap fè manje natirèl, mwen pase a 4 pousan to mòtalite. Sètadi si m gen 100 pwason, m ka espere gen 4 k ap mouri ladan l. Sa vle di ou gen 95 Epi pwason, non sèlman pwason yo, wi, non sèlman yo vin pi an sante, men yo pi byen devlope tou. So, ann ale la kounye a la, Gano. Wè, ou manyen de bagay la. Ou genyen de posiblite nan men w. Se, èske se yon chans ou genyen, ou jis rete konsa boum, ou fè pwason, ou rete konsa boum, ou nan poul? Èske se yon chans oubyen se yon Sentespri oubyen se yon lwa bò manman w, yon lwa bò papa w ki akonpanye w pou fè, pou reyalize sa yo? M renmen kesyon an. Maten an, m te nan yon legliz, m t al fè yon etid, konferans deba. M te di moun yo, menm si w gen Bondye, si w pa kwè nan travay, ou pa kwè nan devlope estrateji ke Bondye ba ou, w ap mouri grangou. M di moun yo, nanm ou ka sove, ou ka sove espirityèlman, men w ap pase mizè sou latè. Paske nan Jenèz chapit 2, vèsè 15, Bondye ba lòm de gwo responsabilite. Li di travay tè a epi pran swen l. Ok, se pa paske m gen yon lwa bò manman, yon lwa bò papa k renmen m. Ni se pa paske Bondye pi renmen m ke lòt moun k ap tande yo. Men se paske sa ke m jwenn kòm resous yo, plis entèlijans, plis rechèch ke mwen fè. Ou wè smartphone ki nan men nou an, se yon bon zouti li ye. Nou ka itilize l. Moute sou YouTube. Malgre m pran, byen ke m pran fòmasyon, m pa janm bouke ale nan YouTube. Mwen tape elvaj pwason. Mwen tape elvaj poul. Mwen tape, kèlkeswa sa m bezwen an. Mwen tape, mwen fè Google, mwen fè YouTube. Kèlkeswa kote mwen ale a. Non sèlman mwen fè, men mwen mete an aplikasyon tou. Non sèlman mwen mete an aplikasyon, mwen chèche alye. Ayisyen pa renmen alye. Se youn nan bagay ki kenbe nou dèyè. M ap repete l ankò. Si w bezwen ale vit, al pou kont ou. Men si w bezwen ale lwen, ale an ekip. Se pa paske Sentespri pi renmen m. Paske gen nèg m konnen ki plen Sentespri. Men yo pa reyalize anyen de konkrè. Oubyen gen anpil nèg, gen anpil moun nan sektè ke m ye a ki pran levanjil kòm yon mi ke yo mete devan yo pou yo fè parese. Pou yo pa, pou yo di Bondye, Bondye ap pran swen yo, yo pa vle deplwaye sa yo genyen an tèm de kapasite. Bondye ban nou latè pou n domine, se, epi se nou ki pou fè latè pwodiktif.